Nan videyo jodi a, nou pote yon resèt natirèl ki kapab tiye vè andedan vant ou. Kit se yon timoun, yon granmoun, vè ap pike w andedan vant ou. Vè sa a enpeche w twalèt, li enpeche w manje, li toujou ap ba w pwoblèm, ebyen men solisyon an. Bonswa bonswa tout moun, sa kap fèt, se Doudoune Life. Kòman nou ye? Mwen kontan retwouve nou nan nouvo videyo sa. Avan menm mwen antre ladann, map pran yon ti tan pou m remèsye nou chak ki te abòne avèk chanèl la pandan semèn nan. Ou menm kap gade m lontan ki poko janm fè sa, kisa wap tann? Map envite w peze bouton wouj la abòne, peze bouton notifikasyon a chak fwa m lage yon videyo pou kapab jwenn li. Pa bliye kite yon like, pa bliye kite yon kòmantè. Banm kite w avèk intro m nan, nap antre nan videyo an talè konsa. Resèt natirèl ou menm ki gen yon timoun ki gen vè nan vant li kap souse l detanzantan, timoun nan pa two byen. Men solisyon an, pran yon lit lèt ak 4 grenn lay, mete l bouyi pandan 15 minit. Epi, retire l mete l frèt aprè brè l, lap tiye vè a andedan timoun sa. Atansyon avèk remèd sa. Timoun de 0 a 9 mwa ou pa sipoze bay timoun nan. Rezon ou pap ka bay yon timoun remèd sa de 0 a 9 mwa, paske lèt bwat yo genyen yon pwoteyin ladann ki twò fò pou timoun sa. Men timoun de kòmanse de 10 mwa ou kapab kòmanse bay timoun sa. De 0 a 9 mwa, pa bay timoun nan remèd sa. Remèd sa li se yon gwo solisyon pou timoun ki gen vè andedan vant yo k ap boulvèse yo, vè a koz timoun nan pa ka twalèt, li pa bon ditou. Depi w pran yon lit lèt, 4 grenn lay moun konn manje yo, mete l bouyi pou sèlman 15 minit. Epi retire l, mete l frèt, bay timoun sa bwè l epi aba vè sa k ap touye timoun sa nan vant li an, l ap ede w kit se timoun kit se granmoun. Lè m di timoun, mwen rektifye de 0 a 9 mwa, ou pa sipoze bay timoun sa remèd sa, paske lèt bwat la genyen yon pwoteyin ladann ki two fò pou timoun sa, mwen di l e mwen redi l ankò, note byen, timoun de 0 a 9 mwa, ou pap ka ba li l. Mwen konnen nou pral ekri nan kòmantè a pou n mande kiyès ki ka bwè l nan ki laj, mwen tou di nou, de 0 a 9 mwa, yon timoun konsa pa ka bwè remèd sa, li twò fò pou li. Men yon timoun de 10 mwa ale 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 pi lwen toujou, ou kapab ba li l pou l tiye vè ki andedan vant li an k ap mòde l, k ap anmède l, ki enpeche l twalèt, enpeche l manje byen, enpeche l bwè yon bagay. Sa, remèd natirèl sa kapab ede l avèk vè sa. Antouka, se te Doudoune Life ki te pote tout ti konsèy sa pou ou sou videyo sa ke anpil moun t ap mande ki remèd yon timoun ka pran si l genyen vè. Ebyen, men solisyon an mwen pote l ba ou. Fè l jan mwen di an, epi tou note byen de 0 a 9 mwa ou pa ka bay yon timoun ki nan laj sa bwè remèd la. M ap bay nou randevou pou yon lòt videyo. Bye, pa bliye abòne avèk chanèl la si w poko fè sa, pa bliye kite yon kòmantè, pataje chanèl la avèk yon zanmi, fanmi pou kapab sove yon lòt moun ki gen yon timoun ki nan menm sikonstans avèk pa w la.